Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitif vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou. Fanm d'Ayiti kanpe, tankou tout fanm vanyan, pou nou reklame dwa n, ann di viv libète, ann di viv libète, viv libète. Ok, jodi a nou Okay, nou nan fòmasyon ajan rezo e ede pèp nan sid, depatman sid. E kòman ou jere kesyon janr la anndan rezo sa ke n ap bati a pou pwogram ede pèp la? Bon, li enpòtan pou nou, premyèman, ke nou seleksyon moun yo trè enpòtan. Nou gen de kritè pou moun yo ranpli avan ke nou chwazi yo, men nou sitou vle pou gen de moun ki trè, bon, ann di popilè nan kominote yo e ki gen deja de lyen avèk kominote yo, ke benefisyè yo tou ke nou pral ede yo. Nou asire nou ke nou pran anpil fi pou nou mete nan pwogram nan, paske deja nou konnen ke manman, fanm, se plizoumwen moun ki vreman, vwala, poto mitan fanmi an. Ok, so nou asire nou tou ke nou pran anpil fanm ke nou mete nan pwogram nan. Rezo an li menm, n ap striktire l, se nan tout depatman yo ke n ap striktire li. Li enpòtan tou ke nou mete dèzòm tou, sa vle di ke n ap eseye mete egal egal, men sa depan de ki depatman. Nou pa fè diskriminasyon. Diskriminasyon ditou. Men nou asire nou tou ke nou ajoute dè fanm nan rezo a. Direktè a sot pale la de kesyon sipò ekonomik kanmenm, bon, anndan tout aspè ki genyen anndan kesyon ede pèp lan, tout pwogram ki genyen yo, pwojè ki genyen, li pale de kesyon agrikilti. Sa vle di, nou menm tou, nou, desizyon ke gouvènman an pran pou bay, pou kore peyizan yo, nou antre ladan l tou. Absoliman, paske nou gen youn nan pwojè yo ki rele kore peyizan. Ok, lè sa a n ap ede yo avèk semans, n ap ede yo avèk agrikilti, ede yo pou nou ba yo semans lan, pou yo fè rekòt, epi kounye a avèk pwogram kore panye solidarite an, nou retounen sou rekòt lan, kounye a nou sèvi ak pwogram, pwojè sa yo pou nou mete nan panye solidarite. Sa vle di ou ede l plante, ou ba l semans, etsetera, epi ou achte nan men l ankò. Achte nan men l, egzakteman, pou nou sèvi avèk pwodui lokal pou nou plen panye yo. Wi, nan pwa divè a la, m mèt vin nan sid, m ap achte yon pakèt pwa, yo di m gen pwa ki. E poukisa fòmasyon an? Poukisa nou vle ba moun yo, paske gen pwogram ki kòmanse deja, men la kounye an, m wè nou vin ap fè fòmasyon nan chak depatman. Pou ki rezon egzakteman? Pwogram ki kòmanse deja, nou konnen Ti Manman Cheri, nou tande pale de li anpil, Panye Solidarite, nou tande pale de li, Kantin Mobil. Men tout pwogram sa yo, ce sont des piliers de Ede Pèp. Sa vle di ke n ap fòme ajan yo pou non sèlman pou yo konnen Ti Manman Cheri an, se pou yo konn tout pwogram yo, tout pwojè yo. Ok, se pou yo konn Ti Manman Cheri, se pou yo konn Kore Etidyan, se pou yo konn tout, paske se yo menm ki pral pwen de kontak, ki pral premye pwen de kontak popilasyon an, benefisyè yo avèk pwogram nan oubyen avèk FAES k ap jere pwogram yo. So, li enpòtan pou ke yo konprann pwojè yo. Se pou yo menm ki pral seleksyone, pa seleksyone, men yo pral fè rekritman, yo pral chèche, n ap ba yo fòmilè pou y al fè resansman, pou y al pran enfòmasyon de moun yo, pou yo pote ba nou, pou ke nou seleksyone, paske gen de kritè ki predefini pou moun nan ranpli anvan ke nou ka si ke se li menm vreman ki pi vilnerab nan kominote an. Paske bi an se pou nou chwazi moun ki pi vilnerab yo. Nou p ap kenbe w twòp, nou konnen w nan fòmasyon an. E ban nou an gwo, di nou an gwo, kisa w ta sijere, m pa konnen ki pwopozisyon w ta fè, ki konsèy pito ou ta bay anndan peyi an, anndan avèk medam yo, paske w konnen se jounen entènasyonal fanm ki rive la, ki konsèy ou ta bay e kòman w wè tout pwojè Ede Pèp pral ede rekonstriksyon peyi Dayiti? Pwojè sa se yon gwo pwojè wi nan rekonstriksyon peyi Dayiti. Paske l ap la non sèlman pou l ede kounye an, men nou, bi nou se pou l la toutan. Se pa sou gouvènman sa sèlman l ap ye. Egzakteman. Nou vle ke li la, se yon bagay ki kòmanse sou gouvènman sa, ke se te yon gwo pati de sa gouvènman an te pwomèt lan. Epi kounye an nou vle ke li rete, menm apre, paske se pou n atenn tout moun yo. Bi, sa n ta swete vreman, se pou nou atenn tout moun ki pi vilnerab yo. Ou konprann? E pou mwen menm, lè fanm yo ki se poto mitan fanmi ke n sot di talè an, yo pral ede nou nan nan trajè sa a ke nou pral fè an, pou nou rive. Y ap mye ankadre pou yo ede. Absoliman. Mèsi anpil. Mèsi, Veronica. Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitif vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou.